s'identifie quand on appelle quelqu'un. C'est Sophia, c'est qui? Anne, je suis désolée. Se mwen k chèche l. Tann mwen, se te kiyès? Bon, si se te Anne. Ah bon, m pa konn nimewo sa. Tant mieux. M panse fò ta al, fò ta ale wi la. Pou m al fè kisa? Arete a granmoun nan lòt bò an? Bon, m pa konnen. M bezwen cool la mwen. Chill, ouais. Amuse-moi. Se kalm mwen m bezwen la. M fatige. M bezwen fè yon relax. Paske fò m ka fè yon dòmi, ou konprann? Je peux être sage si tu veux. Bon. Comme une image. M se cool m bezwen. Kisa w pa jwe? Anne? Qu'est-ce que tu fais ici? Ou pa t dwe ban m adrès ou si w pa t vle m vin lakay ou. Se pa sa, se pa sa. Allez, viens, rentre. Et qu'est-ce qui ne va pas? Ça va. Écoute, Anne, je suis là pour toi. Qu'est-ce que je peux faire pour t'aider? Tu pleures, Anne? Je ne pleure pas. Anne. Jude, serre-moi dans tes bras. Non, m poko sou dòmi, Pè Deme. Men m te bezwen konnen èske li lakay a w la, paske lè a kòmanse ap endi. A ben oke, pa gen pwoblèm. E, a, m tande yon pye la, genlè se li k ap vini. Bonswa, papa. Ey! Se kounye a w ap antre, manman? A, m te laba, m t ap koupe de twa nòt avèk ti medam yo. A, ou t ap pran nòt. Epi sou rada, ou parèt tou note. Ann, sa k ap pase w konsa, en, manman? Kisa, papa? M konprann ke si w ta ka vle kase sa ak ti malfrendeng nan, pa gen pwoblèm. Men, m p ap aksepte okenn lòt ankò, non. Sa se sou fyèl an mwen pou li ta pase. Poukisa w di sa, papa? E, m ba w may, men m pa pèmèt ou fè chen, non. E ou wè sa m pa vle a, li p ap ka rive. Paske mwen menm, otan ke yo rele m Tonton Bicha, bon, twòp pale. Bon, m reprann kontwòl sitiyasyon an. M pa fè anyen non, papa. Men wi, vye rad delakès yo, en, se yo ki fè w wè malfrendeng ap voye pis sou ou a wi. Oh, w ap travay? Wi, mesye. Ou anfòm? Bonjou. Bonjou, mesye Kato. Kote Ann? Li pa la non, mesye. Oh, kibò l ale? M pa konnen, mesye Kato. Ou pa konnen. M twouve Ann sòti souvan sè dènye tan. M pa konnen. Men se ou k toujou reponn telefòn Cléantha. Ou pa ka di ou pa konn kot Ann ale? Oh, mesye, m pa konn pwogram madmwazèl la isit la. Ou pa konn pwogram madmwazèl la isit la. Ok, dakò. Bye. Orevwa, mesye. Tu es sûr que tu ne veux rien manger? Non, merci, ça va. Je suis désolée. Tu es malheureuse en ma compagnie. Pourquoi tu dis ça? Ça va. Anne, ou pa ka di m sa va. Tèt ou tout kote ou pè yo wè nou ansanm. W ap gade adwat agoch. Je suis désolée, Jude. C'est moi qui le suis. Men, m pwomèt ou, sa gen pou l chanje. Qu'est-ce qui ne va pas? Tu as un problème? Non, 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 non. Je me disais que je donnerais l'or du monde pour te voir sourire. Mais je ne savais pas que le dire seulement ferait l'affaire. Je n'ai pas beaucoup de raisons de sourire, Jude. Il faut me comprendre. M pa sifi. M pa di sa. J'ai l'impression que je ne fais que des mauvais choix dans ma vie depuis un certain temps. Tu n'en es pas responsable, men m pa ta renmen fè lòt erè ankò. Je suis désolé. Je te ramène à la fac? Oui, mais je crois que je vais rentrer à la maison. Où sont les toilettes? Là, juste au fond. Ok, j'arrive. Ok. Tu as trouvé une proie facile. Comment vas-tu? Wi, Jude. Anplwaye ki te refize kouche avè w la, ke w te rele kokorat la. Men li. Béatrice, ça c'est le passé. Tanpri. M pa ka fè okenn diskisyon la. M mande m si mennaj ou a konn ak ki ras moun l annafè. Se sa. Ou mèt ri. M ap wè si w ap kontinye ri lè m fin rakonte l ou ban m yon djòb lan ajans lan pou w te ka kouche m. Tout medam lòt bò a se fanm ou ye. Oh! Atann, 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 atann. Chita. Béatrice, eskize m. M konnen m te mal aji, men sa se le passé. Silvouplè, bliye sa. Je ne sais pas quoi dire. Béatrice, pwomèt mwen yon grenn bagay. N ap bliye sa. Sa se le passé. N ap repati a zewo. Donk, ou renmen fi sa a ce point ke w ap mande m eskiz pou evite ke m al pale avè l? Wi. Eskiz mwen an sensè, Béatrice, paske fi sa a enpòtan pou mwen anpil. M pa t panse sa te ka rive. Dakò. Pè Bicha, Ann pa ban m siy de vi ditou non. Tout sa m fè pou m rantre an kontak avèk Ann, m pa janm rive jwenn li. M konnen w pa renmen m, men nan moman sa la n ap pataje yon doulè ansanm, paske Ann sòti pou l dekwat nan men nou. E gen de ransèyman ke m genyen ki pa fè m plezi ditou, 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 ditou. Ransèyman? Ki ransèyman i ye la, mesye FBI? M pa FBI. Tou senpleman, m gen zanmi m ki konnen mwen avèk Ann. Zanmi m nan di m li wè Ann monte machin avèk on blòdè la lotrejou. E mwen menm m konnen nèg Pòtoprens se djèg yo ye, se sa k fè m vin la. Wi nèg Okap jalou. Pa di m ou mete silveye Ann. Non, non, non. M pa mete siveye Ann. Tou senpleman, bwòdè m lan on ti jan enkyete pou mwen. E mwen menm tou, m pa ta vle pou Ann al twouve l nan yon pozisyon ki wong. Ke i te pozisyon wong, ke i te pozisyon klèren, mwen menm se granmoun m ye, lakesyon lajenès pa enterese m. Si gon bagay ki pase ant ou menm e Ann oubyen monte machin sa i te ye a, se ou menm ki premyè rèskonsab. Ann? Sa m te di w deja? Papa. Tann mwen, sa k gen la, Ann? E ou menm sa w gen la? Kisa m wè la a? Richard, kite m eksplike w. M pa ta renmen ri. Oh, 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 sa k gen la? Sa k gen la? Men sa k gen la? Ou konn mizè m pase pou Ann? Misye manke fè tire m pou Ann. Misye fè mete m nan prizon pou Ann. Misye manke nan bagay dwòg li manke foure m ladan pou Ann. Epi jodi a se machin Babilòn sa Ann vin desann. M pa gen plas mwen la mwen menm. Non, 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 tann, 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 tann. Bon, quel est ce bordel? Di m non, Ann, di m non, ki bòdèl sa m ye la a? Se fòt mwen. Èske n ap kite m? Donk ou menm, ou mèt pe la. Wè ou menm, ou pa t dwe mete zago w devan lakay Ann nan ankò. Ou menm tou, Ann, si w te gran kreyèz jan w vle ye a, en, ou ta fè depòz w pi lwen, men se pa la, devan vye bout kay mwen an. Hein? Se yon ekip foutbòl w ap fè? Anpi, sa te. Bon, ça suffit, ça suffit. Attends, attends, attends. Ann. S'il te plaît. Ann! Bicha, Bicha, Bicha. Nan sitiyasyon sa a, premye bagay pou n fè, patikilyèman pou ou, se kalme nou. Oh. Kalme m? Wi. Pè Deme, ou pa wè si Ann fin tounen drivayèz nan men nou la a? Non, deja m p ap jije l e sitou m p ap kondane l. An paran responsab, n ap chèche konprann poukisa Ann vrèman ofri n skandal piblik sa a. Wi, sa se vre. Chèche konprann? Wi. Enben, se nan chèche konprann ki fè nou tonbe, nou pran nan salmanaza sa a, en? Men, èske nou ka imajine depi kilè sanwont la ap soti avèk enbreman sa a? Konprann, m konprann, se yon gwo pwoblèm. Mwen, tonton Bicha, mwen, vye kòk la pran kou, wi! Wi, Bicha, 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 kalme w. M konprann vrèman. Paske m fò m pataje pwoblèm ou. M konprann ou. Se yon gwo pwoblèm. Gwo pwoblèm? Wi. Se pou di sa se yon malouk pwoblèm. Bon, jan w vle. Hein? Se vre. E, si w pa t pran pitan w, hein, ou t al mennen l nan fèt pou l te ka rankontre tèt kòde sa a. Dezyèmman, hein, pou flank fè m aksepte sitirasyon sa a. Twazyèmman, ou vin ak yon Sofia la a. Sofia ki mete nou tèt anba la a. Ou pa menm ka gen kontwòl a l. Bicha! Bicha! Bicha, m asepte, m asepte repwòch ou yo. Men w konnen trè byen, ou menm se zanmi m, Ann se pitit mwen. M pa t ka vle mal ni pou Ann, ni pou ou. Se byen m te vle pou nou. A! Se sa w rele byen an? Wi. Oh, Bicha, Bicha, ou pa nan eta pou konprann bagay la. Mèsi pou le byen. Non, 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 ou pa nan eta. Kite m ale, n ap reflechi sou sa. N ap pale demen. M ale. Mèsi pou le byen. Mèsi pou le byen! Pou le byen! Voici le dossier de Monsieur Allen. Monsieur Jules, tu as un problème?